Pa egzanp, nèg Karayib yo, yo chita la ap fè m yon bagay depi sou Jovenel, depi sou Martelly. M pale a Patrick tanzantan, m di Patrick, pa kite nèg yo fè m sa. Pa gen, sa n ap di yo, se de bagay yo di. Ebyen, poukisa ou pa mande yo yon entèvyou? M mande entèvyou, mwen pale, men ou konnen, rezo yo fò. Sa vle di, lè w ap pale kòm jounalis, ou di, lè yon nèg ap pale kòm jounalis, lontan lè yon jounalis di yon bagay, se laverite absoli wi. Jodi a, nèg la deside, l di yo di l, yo fè tèl bagay. Ou konnen ke. Se pa posib, mwen m ap mande Patrick, mwen menm, mwen di Patrick, ou se zanmi m, pa kite nèg yo kontinye fè sa. Ou wè m soti nan prizon la, ke w vle, ke w pa vle, gon desizyon jistis ki sòti pou mwen. Mesye ban m lapè m pou m fè politik nan peyi m, pou m retire peyi m kote l ye la. Ann travay ansanm pito. M pa èlmi nou. M pa èlmi nou, nou pa bezwen pè m. Si gen de bagay pou n fè. Bon, nèg yo ap fè, nèg yo gen estime y ap fè travay yo. Enben.